Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? So, nou nan kay la, ansanm. Mwen kontan genyen nou jodi a, so. Anpil strès pou maten an, paske nou gen anpil, nou gen 3 moun k ap monte Kiba maten an la, se sa k fè nou potko kapab mete yon lòt videyo deyò. So, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? So, pou moun ki, pou Tòtola yo, moun Tòtola yo, so, bagay yo tonbe. So, Tòtola, Tòtola yo tonbe la, tou kachte. So, se konsa menm, but ou sou Masanbi 89.5 lan. So, se konsa. M salye tout moun ki ap swiv nou, moun ki toujou abòne avè nou. E nou gen 3 ti mesye la ki ap tcheke la pou ki deplase soti Ayiti, hein. E soti Ayiti pou yo antre fè tranzit Kiba. E mesye yo gen pou yo antre Kiba la nan 10 è oubyen 10 è edmi konsa. Pou yo antre Kiba. So, e pase apre mesye yo fin antre, pase nou gen kominikasyon, n ap kominike a otèl, a taksi pou vin al chache yo, sitou pa konnen nèg yo pa konn pale espanyòl. Yo pa konn pale espanyòl, epi, so, yo pa konn pale espanyòl, epi konnen kòman bagay yo ye. N ap tann pou mesye yo fin ateri, lè yo fin ateri, epi pou nou gen yon lòt pou nou ka al choute videyo. But jodi a se konsa, tout bagay yo ap mache nan lòd yo. Tout bagay yo ap mache nan lòd. So, nou jwenn anpil, anpil, anpil mesaj, anpil kesyon k ap poze, but nou poko ka reponn yo paske tan WhatsApp la chaje ak mesaj, anpil kantite mesaj, but si w wè nou poko ka reponn ou, menm ou mèt toujou rete, toujou rete la. So, toujou rete fan paj la, so nou konte, nou konte reponn, nou konte reponn tout moun. Nou konte reponn tout moun, so, se yon travay ki pa fasil. Lè w ap fè tout jan de travay sa yo, se pa yon travay ki fasil menm. Sitou lè w ap travay o nivo, li pa fasil. Li pa fasil menm. Travay sa pa fasil. So, eseye konprann, eseye konprann. E m panse n ap konprann, so, travay la pa fasil. E m ap ka reponn moun k ap ekri, gen anpil mesaj ki enpòtan, gen mesaj tou ki pa tèlman enpòtan, paske gen moun yo pa menm gad chanèl la. Imedyatman ou pa menm gad chanèl la, epi w ap lage mesaj, bouk, bouk, w ap lage mesaj. O, kòman fè m fè tèl bagay, kòman fè? Non. Si w tonbe sou yon premye videyo, ou wè yon bagay ou renmen nan videyo a, men sa w ap fè. Ou pral abòne, lè w fin abòne, ou modifye, ok, ou mete w sou yon chanèl ki tout chanèl ou a, w ap ka tande yo. Apre sa, ou pral chache konnen, gade 4 a 5 lòt videyo ki te pase. Si w wè ti videyo 8 minit yo twò piti pou ou, ou pral nan live yo. Live yo dire 1 èdtan, 2 èdtan. Gen yon pakèt live ki dire 2 èdtan. Yon pakèt live ki dire 2 èdtan. Nou pa gade yo. Kounye a, pandan ou poko al gade live ki dire 2 èdtan, 3 èdtan yo, ou just wè mesaj la epi ou tonbe ap bonbade m avèk mesaj. PDG, kòman m fè tèl bagay? PDG, kòman m fè tèl bagay? Sandy, kòman m fè tèl bagay? Masanbi, kòman m fè tèl bagay? Kòman m fè tèl? Non, ou tonbe sou yon premye mesaj, sou yon premye videyo, ou jwenn gen bagay ki bon nan videyo ou tonbe a. Kounye a sa w ap fè, ou pral bezwen abòne. Lè w fin abòne kounye a, ou antre nan tout videyo n ap gade yo, nan lis videyo nou gen pase deja. Nou gen 600 konbyen videyo sou chanèl la. Nou gen de seri de live ki gen 2 zèdtan, 3 zèdtan. Al gade live sa yo, revize live yo. Gade live yo, live 2 zèdtan. Pase si w mete 25 goud entènèt, w ap kapab. Sitou pou moun ki Brezil, moun Chili yo, moun k ap rele m tout jounen, moun sa yo gen wifi. Moun Repiblik Dominikèn yo, nou gen wifi. Nou kapab gade live yo, live ki te pase yo. Live yo pi enpòtan. Pase gen nan live yo ki gen 2 zèdtan, la w ap jwenn anpil bon enfòmasyon. Gen live yo ki gen 1 èdtan. W ap jwenn anpil bon enfòmasyon nan live yo. Make Masanbi live epi w ap jwenn, w ap jwenn live yo. W ap jwenn live yo. Ale nan live yo. Gen yon pakèt enfòmasyon ki kache nan live yo, nou menm nou pa al gade yo epi n ap bonbade m a mesaj, kòman m fè tèl bagay, kòman m fè sesi, kòman m fè sela, epi live yo la ap tann nou, nou menm menm nou pa al gade yo. N ap gade ti bagay k ap fè nou ri, ti bagay lebèl, Epi kou nou jwenn yon bon enfòmasyon, nou jwenn yon enfòmasyon tonbe, epi nou gade enfòmasyon sa, yon sèl grenn videyo a moun nan wè, oh, m te wè w maten an la, m abòne avè w, kòman m ka fè tèl bagay kòman, non, se pa konsa. Ou tonbe sou chanèl la maten an, ou abòne a chanèl la, ou pral gade 5 a 10 videyo te pase deja sou chanèl la. Pou wè kisa, oubyen poko abòne avè l. Ou tonbe sou yon videyo ki bon, klike sou chanèl la, m pa mande w pou w abòne. Al gade yon 5, yon 10 videyo nou lage yo. Lè w fin lage yo, lè w fin gen yon 10 a 5 videyo nou lage yo, kounye a la ou ka di, ah, bon monchè, m vle abòne a chanèl sa. Lè sa w abòne. Lè sa w kòmanse like, lè sa w kòmanse fè kòmantè. Konprann? Lè sa a, ou kòmanse like, ou kòmanse fè kòmantè. Ou kòmanse pataje. Sa se lè w gade 5 a 10 videyo. Si w tonbe sou chanèl la menm jou a, menm jou w tonbe sou chanèl la, menm semèn ou tonbe sou chanèl la, ou poko gade 5 a 10 videyo chanèl la, ou tonbe ap ekri mesaj. Kòman pou m fè tèl bagay? Kòman pou m fè sa? Kòman m fè si? Kòman m fè fiks? M panse se enposib. M panse se vrèman enposib. Vrèman, vrèman enposib. Mwen panse. Paske, youn, si w gon chanèl. M tonbe sou yon chanèl kounye a la mwen menm. M di, ah, chanèl sa gen enfòmasyon. Mwen menm, m se yon nèg ki renmen dokimantè. M pa renmen gad fim, m renmen gad dokimantè. Paske dokimantè, se la ke ou jwenn tout asanblaj fòmasyon. Yon dokimantè se yon, se yon, se yon m ta di yon bagay k ap fòme w. M renmen gade dokimantè. Lè m ap gade yon dokimantè, m wè chanèl sa bay yon bon bagay, yon bon dokimantè, m ale, m ale, m ale, m ouvè sou chanèl la, m al gade yon 10, yon 20 dokimantè. Lè m fin gade yo, m di bon, chanèl sa se yon chanèl m swiv. Lè sa m abòne a chanèl la. Epi lè sa tou, mwen swiv, mwen pataje, mwen fè tout sa m bezwen. Lè sa m konprann, m pa bezwen menm ekri moun nan. Paske moun nan gen yon pakèt dokiman ki la deja, yon pakèt achiv. Masambi gen 500 konbyen achiv ki la, videyo. Ou tonbe sou chanèl la semèn sa, abòne epi swiv videyo. Mezanmi, jodi a la, apre ti mesye Kiba yo fin, apre ti mesye yo fin rive nan tranzit, lè yo rive Kiba, m konnen yo anpè, yo nan otèl bagay sa yo, epi nou pral kòmanse choute videyo. Men pou le moman la, se kontak k ap fèt, nèg yo nan èpòt la y ap tcheke, but n ap fè preparasyon pou nou asire nou ke tout nèg yo, ti mesye yo rive an byen, paske se fan nou yo ye, yo rive an byen, e lè yo rive an byen, lè sa a kounye a Kiba, nou ka kòmanse choute videyo. Molet for 1 o'clock, or 12, 12, yeah, 12 good. 12, n ap kòmanse choute videyo epi pale avèk nou, ba nou enfòmasyon k ap vini yo. So, videyo sa yo se 8 minit yo dire, ti bout videyo sa yo nou kòmanse fè pou le moman la. Ka gen 2 mwa, 3 mwa n ap lage ti bout videyo 8 minit. Men, 1 an, 7 mwa, 6 mwa, 2 mwa, 3 mwa pase deja yo, se videyo 50 minit, 2 zèdtan, 1 èdtan, al gad live sa yo. Trè enpòtan, al gade yo, y ap bon pou nou. Se Masambi FM.